pa Sendomeng pi bon ke Ayiti tout bon vre papa? A di sa w pran san pou poze m kesyon sa baz. Ou pa enteje nan tèt ou. Ou pa konn sa yo rele konparezon menm. Kounye a si yo te voye w konpare, ou t ap konpare Ayiti a Sendomeng? Non men, e gon bagay ou pa konnen. Ayiti te pran endepandans anvan depi 1804 Ayiti pran endepandans. Daprè. Nou, sou Bwaye. Bwaye t ap gouvène peyi a pandan 20 tan wi nèg. Zanmi m. Repiblik Dominikèn, nou k t ap dirije wi. Zanmi m se nèg, depi m fèt, afè lekòl la, sa k fè m wè lekòl, se paske m te gen de ti frè m t ap mennen lekòl. Pa pale m de Bwaye ki t ap dirije peyi depi 20 tan oubyen endepandans. Mwen sèl sa m konnen, m konnen Ayiti toujou nan esklav, Ayiti pako janm dekouvri. Ayiti, oh oh, ou fou? Sa misye ap di konsa mezanmi? Zanmi m pa konn anyen de Ayiti. Dekouvri mwen sèlman m konn tande. Bèl ti nèg bon ou pa t al lekòl? Zanmi, m pa t janm al lekòl non. Donk, mesye. E kòm. Sa w di a? Ou pa t janm al lekòl menm, menm, menm? M di w non m pa t al lekòl papa. Sa k pase w? Mwen, lè w nan plas mwen w a konprann. Wè mwen menm la, pa gen nèg ki ka pale fransè pase m. Sa w fout di la? Oh, oh! E sa w pa ta panse yon nèg ki pa al lekòl pa ta pale fransè? M ta renmen tande w t ap pale fransè. M gen Jezi wi mwen nan. Tiens, nous avons. E sa m rayi avè w la papa? Ou di m ou ta anvi fè. Je suis au froid. Ou pa konn sa yo. Fransè m ap ba ou la, fransè lè m kwaze avèk. Sa w ap pale la, sa se fransè dou oubyen fransè mawon? Monchè, sa e fransè dou m ap pale la. Bon fransè. Fransè parizyen menm. Li dou pou ou pa sa paw si si te anmè yo pa t ap sezi ata. Lage yon ti bagay pou mwen kò non. Manman misye, ou genlè renmen tande fransè yo. Wi, oh mezanmi. Je vais au manger. Monchè, gade. Jan w gen fransè la, ban m kèk mo pase m gon ti dam m bezwen koze avè l men. Bon. M bezwen kèk mo. Sa k pi mal. Apre Ayisyen sa yo. Gad jan nèg yo poze yo menm, pral fon aksyon sou yo menm. Mwen, gad sa m ka fè sou nèg sa yo. Ok, m ap fè yon kouri. Yo pral di yo imigrasyon nan lari a la. Ou konnen Ayisyen pè imigrasyon. Depi se imigrasyon, ou pale de imigrasyon frè m, yo mete cha deyò. Sa w pa ta panse a? Notre fois oubyen notre jour. Wi, nan nou pase je parle français a ou. Exactement, notre jour. Notre jour oubyen l'autre jour. Kwaze a ti fanm sa. Mwen, monchè, monchè, manzè bèl anpil. Donk, konpòte mwen byen, m pa konnen si se konpòtman oubyen konpòte a, epi m di, silvouplè. Silvouplè. Tout sa yo se fransè. Talè, m konn tande, m konn tande gran frè m nan konn ap pale de silvouplè, m pa konnen se te kòman. Fransè, fransè. Si a vini kòm mwa dans quelques minutes. Li di, oh, ki lang ou pale? M di, je suis français. Konsa m di. Alè manzè rive m di, manzè, I love you beaucoup. Fransè toujou. I love you beaucoup, wi. Konbyen lang ou pale? Kòman nèg pale? Anglè. Ou pale anglè tou? Anglè. Monchè, monchè, si m di w I love you beaucoup, ou deja wè se anglè. Ou anglè, ou anglè, ou anglè. Beaucoup a se anglè li ye tou. An beaucoup anglè tou? M di, m di. Pa melanje kò w pale, m ap Non, monchè, fransè a se yon lang enstitiye. Enstitiye? Ou gen fransè. Men gen lè w pi fò, e ban m yon ti pawòl kounye a. Oh! Zanmi, panyòl la m pa pi fò ladan l pase yo di panyòl la se yon kastilyàn li ye, m pa fin renmen l. Pase m plis renmen lang. Mesye, mesye, e pa Ayisyen nou ye? Wi. Nou gen papye? Je suis haïtien. Kòman je suis haïtien? Men imigrasyon sot kouri dèyè m la. Ayisyen nan bon kreyòl la. Imigrasyon sot kouri dèyè m la. M ale. Yo! Se yè swa nan dòmi men. Nan dòmi men. Nou wè imigrasyon kouri dèyè nou papa. Nan dòmi mesye, nan dòmi mesye, m wè imigrasyon kouri dèyè mwen menm. Nan dòmi. Nan ki lang ou ka pale la menm? Mo m t ap pale la, nan ki lang? Nan anglè oubyen nan espanyòl? Ay! Tiye malkadi. Pa gen istwa.